Bonjour, bonsoir tout le monde, bienvenue sur World News Information. Alò, n ap fè w konnen, se yon obligasyon chak fwa pou w lave men w osito ke li posib. E toujou sonje di Bondye mèsi chak fwa. Paske si ou pa pami sa ki mouri yo, ou dimwens tou ou pa lopital, se pa paske w pi bon. Byen, mèsi. Jodi an, videyo jodi an, nou pote l pou ou spesyalman sur, alò, relasyon Kiba epi Venezuela. Anplis, èske w te konnen Hugo Chavez li menm, li te rankontre avèk Hussein Saddam Hussein? Ou dimwens, èske w konnen Hugo Chavez li menm, li t al rankontre avèk prezidan Irak lan? Si ou pa t konnen, n ap kite l pou yon lòt videyo pou nou ka ba w plis detay, pou nou detaye l pi fen pou ou. Byen, mèsi. Ya. Raúl Castro epi Hugo Chavez, 2 jeneral sa yo w ap gade la a, alò, 2 mesye sa yo se 2 revolisyonè ke yo ye. Yo te gen yon lyen, alò, yo te gen yon amitye, nan yon sans, lakay pa nou, nou ta di yo te gen, se te kòkòt avèk figawo, ou dimwens se 2 kòkòtaj ke yo te ye. Ebyen, Venezuela avèk Kiba, ou dimwens Raúl Castro epi Hugo Chavez, 2 mesye sa yo te rankontre, alò, nan eleksyon Venezuela t ap fè an 1999 pou Hugo Chavez, ebyen, li te kontakte avèk Raúl Castro. Yo te mare yon lyen damitye, men fòk nou di tou lyen damitye an, paske Kiba li menm li te nan Linyon Sovyetik, ebyen, te genyen gè fwad nan Kiba, ebyen, se tou sa yo tou ki te koz prezidan Hugo Chavez, yo te rankontre nan yon sans kòmsi pou yo te kapab mare amitye yo. Ebyen, vrèman, nèg yo te vin gen menm pwofil, piske yo gen menm pwofil, yo di, ebyen, nou kab mache ansanm. Vwala, nèg yo mache ansanm vrèman vre, men, fòk nou di w, Etazini li menm, peyi sa yo, e kòmsi m ta di w, li te mete l nan sans pou l te peze peyi sa yo, ou wè sa m vle di w la, paske nèg sa yo e de revolisyonè ke yo ye, nèg sa yo pa mache ansanm avèk Etazini vrèman vre, yo pa dakò obeyi avèk lwa Etazini yo, nèg yo revolisyonè yo ye. Ebyen, Hugo Chavez chwazi Fidel Castro kòm bon zanmi l, epi vrèman vre nèg yo chita pale. Aprè eleksyon Hugo Chavez bon, epi nèg yo pale, yo antann, yo ap etidye yon plan jis pou yo kapab rale tout peyi ki nan Karayib lan vin jwenn yo. Si w ap swiv, w ap wè gen plizyè drapo e drapo prèske. Ebyen, si w konn jewografi w byen, drapo sa a yo, se drapo anpil peyi nan Karayib la e kèk nan Lamerik Latin nan tou. E pi devan, ou pral jwenn imaj ki genyen foto kapital peyi yo avèk kèk petèt sa yo te, lè yo te pran kòb Petro Caribe a, sa yo te fè avèk yo. Genyen ki te bay plaj ou dimwens otèl, ou fè wout, tou sa yo, w ap jwenn yo pi devan. Byen. Ebyen, fòk nou di w, nèg yo te chita, yo te travay yon, yo te bati yon plan. Yo te bati yon plan, pou n di l konsa pi senp. Nèg yo te travay yon lide ki te vrèman, vrèman, ki t ap bon. Men, petèt, ou dimwens, bon, nou pa konnen, men, nèg yo te travay yon ide pou yo te rale tout peyi nan Karayib lan vin jwenn yo. PDVSA, sa se konpayi ki t ap travay petwòl nan peyi Venezuela. Alò, si w konnen byen, Venezuela se yon peyi petwolyè ke l ye, se yon peyi ki gen anpil petwòl. Ebyen, nan menm lide sa a, nèg yo te travay yon plan kote ke y ap reyini tout peyi nan Karayib lan pou yo fè yon sans ke yo retire yo anba Etazini. Pou yo te retire peyi sa yo anba Etazini. Kiba epi Venezuela, yo chèche antann yo, yo rankontre. Vrèman vre, planifikasyon fèt, ebyen, yo chwazi pou retire peyi, tout peyi nan Karayib la anba vant Etazini nan yon sans kòm se, bon, ou konnen se politik. Ebyen, nèg yo te chwazi fè yon reyinyon pou yo, nèg yo te chwazi mete yon kòb a la dispozisyon pou tout peyi nan Karayib lan kapab jwenn pou yo. Alò, nan yon sans, kòm se linegalite sosyal, ok? Tout sa ki byen avèk sosyal e komès, alò, e pou sa, nèg yo te mete yon kòb kòm si pou, bon, ok, nan yon sèl mo, pou yo fè devlopman pou peyi yo. Wè sa m vle di w lan, sa ki pa gen wout, sa ki pa gen lopital, sa ki pa gen enèji, ebyen, se pou sa yo te chwazi ap mete yon kòb. Yo dispoze yon kòb, kòb sa, alò, yo kontribiye, yo mete yon kòb, kòb sa la, pou prete a tout peyi nan Karayib la, nan yon sans. Il sifi ke peyi w ap mache, lè sa ou pa pral wè Etazini anfas ou, ou dimwens tou Etazini p ap wè w anfas, paske si tout bagay ale byen pou ou. Lè sa w ap di ou pa bezwen soutyen. Ebyen, se te lide an sa. Men fòk nou di w peyi sa yo, alò, si w ta vle pou n ta site lis peyi sa yo pou ou, pou n ta site lis peyi sa yo pou ou, kòmsi nèg yo te vle rale vin anba vant yo, nan sans pou retire peyi sa yo anba Etazini. Lè w pran Antigua e Barbuda, Bahamas, Beliz, Kiba, Ladominik, yo te gen Grenad, Giyàn, Jamayik, Repiblik Dominikèn, Sent Kit e Nevis, Sent Lisi, Sen Vensan e Grenadin, Sirinam e Venezuela, Ayiti e le Nikaragwa. Tout peyi sa yo te gwoupe yo pou yo fè yon sèl. Lè n di w fè yon sèl, kòmsi peyi sa yo, youn te vle sipòte lòt, e nan sans sa a. Si w ap swiv, w ap wè Gwo Inyon, w ap wè tout drapo sa yo. Drapo sa yo, e yo pral wè pi devan, ou dimwens ou te gentan wè yo deja. Kidonk, sa se peyi, sa e reyinyon sa a, li t ap fèt dirèkteman a Puerto la Cruz, a Venezuela. Premyè reyinyon an, li te fèt 29 jen 2005. 29 jen 2005, lè sa a te gen 14 peyi ki te reyini a Puerto la Cruz. Petèt ou gen dwa pa tèlman pote atansyon avèk sa m ap di w la, men li parèt difisil. Ou gen dwa pa pote atansyon avèk sa m ap di w la, men nou eseye, nou vle ou konprann byen sa m ap di la. Kidonk, reyinyon sa a te fèt nan yon sans pou mete yon kòb a la dispozisyon pou tout peyi nan Karayib la, nan yon sans pou fè devlopman lakay ou, pou peyi w, pou w santi w byen. Lè sa a, ou p ap gen aksè, lè sa a ou pa pral wè Etazini oubyen Etazini pa pral vin mande w pou l vin ede w oubyen lòt peyi lakay li p ap rele w vin ede w. Ebyen, fòk nou di w, aprè tout reyinyon sa yo te fèt, kòb fin depoze vrèman vre, nèg yo te kòmanse depoze kòb lan pou tout peyi jwenn. Alò pou tout peyi yo te kapab mete yo alèz nan yon sans. Men fòk nou di tou, gen, alò reyinyon kòmanse fèt, yon dezyèm reyinyon fèt, men sa se te an 2000, lè sa m kwè se te Boniface ki te prezidan Ayiti. Nou te konn sa. Boniface se te prezidan pa enterim, non, ou di mwens kòman yo te, kèt. Ya, prezidan pa enterim, men. Ok, m kwè nou gentan konprann sa m ap di an, sa m di an, m vrèman pa vrèman sonje vrè mo a, vrè mo an, ou di mwens, m pa vrèman sonje vrè mo an, men se konsa, se te Boniface li menm ki te prezidan an alepòk, touswit ta pral gen Preval ki ta pral pran an 2006 pou 2011. Kidonk, lè kòb Petro Caribe an bay lan, se te Preval ki te resevwa, ou di mwens tou ki te siyen kòb sa a. Men fòk nou di w reyinyon sa a, kote w wè reyinyon sa a t ap fèt la, peyi ki pa gen prezidan, li gen gouvènè. Se te gouvènè ou di mwens prezidan ki te ale nan reyinyon sa a, ou di mwens sa nou ta di vis prezidan ou di mwens minis. Se moun sa yo ki te chwazi reyini la. Se moun sa yo ki te reyini nan yon sans pou ede tout lòt ti peyi yo avanse, pou ede tout lòt ti peyi ki pa kapab fè fas yo, pou yo te kontribiye, pou yo te jwenn ti pòsyon pa yo. Ebyen, fòk nou di w, anpil peyi te pran kòb lan vrèman vre, yo te travay. Pa egzanp, la n ap gade, la nou egzakteman Ayiti. pou Ayiti li menm. Sa, bon, m pa pataje imaj pa Ayiti an, paske sa m wè yo montre pou Ayiti an, m wont, m pa pataje l, m oblije pa pataje l, m oblije chanje imaj la, m pase lòt imaj pito. Sa k fè m mete Labadi epi Channmas, kidonk, sa se kòb, daprè kèk moun, Petro Caribe an e sa l te fè. Pak Nasyonal, sa fòk nou di w, ya, sa se nou pati pou yon lòt peyi ki se pa Ayiti. Ou wè sa m vle di w lan? Sa nou pa Ayiti ankò. La nou egzakteman nan Venezuela. Ou wè sa m vle di w lan? La nou egzakteman nan Venezuela. Punta Cana, la nou an Repiblik Dominikèn. Kidonk, lè li menm li te pran kòb pa l la, e bagay sa yo li te fè. Ou wè sa m vle di w lan? Fè bèl wout epi tou plaj yo, li prepare yo. Ou wè sa m vle di w lan? La nou Naso. Pou sa ki konnen, nou deja la Dominik. Ou wè sa m vle di w lan? Kidonk, nou p ap ba w tout, jan w ap gade imaj lan la, la nou nan Havana, kidonk nou a Kiba. Èske w wè sa m vle di w lan? Si w, alò bon, m pa konn si w konn jewografi w byen, men jan w gade videyo an la a, kidonk, si nou pa pran kapital la, si nou pa pran kapital la, nou pran yon vil kanmenm kote kòb Petwo Karibe an te travay, oudimwens sa yo te fè avèk kòb Petwo Karibe an. Kidonk, se yon fason pou nou montre w, anpil peyi ki te patisipe nan bagay lan, men ki pwojè, men ki travay yo te fè avèk kòb pa yo a. Men nou menm, pou sa nou yo montre nou ki kòb Petwo Karibe an fè an, mwen te oblije chanje imaj lan. Petèt si w menm w al chèche tou, w al fè rechèch, w al fouye zo nan kalalou, ou kapab jwenn imaj lan. Ou menm ou te gen dwa chwazi pataje l, men mwen menm m pa chwazi pataje l. Ebyen zanmi m, m ap mande w si w poko abòne avèk nou, fè sa, e nan yon fason pou kapab ankouraje nou pou n kontinye fè travay lan. Nan yon sans, chak fwa ou fè sa, si w abòne avèk nou, ou ba nou plis kouraj, ou ankouraje nou plis. Chak fwa w gade videyo an, ou kite yon kòmantè, di nou men ki, daprè w menm, men ki erè w wè m fè, men sa m ta sipoze di oubyen men sa m ta sipoze fè m pa fè. Lè sa l ap fè m byen. Kidonk, sèl sa m rete pou m di w, m rete pou m di w mèsi, paske si pou m ta pale w de tout videyo a byen fen, li pa t ap fini. Mèsi ou menm ki te rete.